Nan mwens de 15 minit, yo voye konfimasyon. M tèlman sezi. So, nou ka wè, janvye 17, pou moun k ap di m ap fè foulay yo, se manti, ke mwen voye montre matant mwen ke mwen fil pou li, e mwen fè foto a, menm kote m fin fè aplikasyon, mwen fè foto a voye ba li, so li te nan 8 è 7 yo konsa. E mwen tou kite yon voice pou li. E nou ka wè anba nan mesaj lan, lè m resi pale avèk matant mwen bò 9 è yo, li di m li resevwa, mwen di voye l nan email mwen pou m kapab konfime l. So, pou moun ki abitye avèk email yo voye ba ou an, men email ke yo voye ba li a 8 è 14, li jwenn email lan. Menm 17 lan toujou, nou ka wè ke matant mwen voye l ban mwen bò 9 è 26 yo, paske depi a 8 è m ap eseye rele l, lè m fin aplike pou li an, m potko janm tande l, m t ap eseye rele l, so nou ka wè a 9 è li voye l ban mwen, ni li menm ni mari m nan voye l ban mwen pou m konfime. Epi nou ka wè ankò, janvye 17, bò 10 è yo, menm kote sa m moute sou laptop mwen, m kreye account USCIS pou li, pou m kapab reponn kesyon ke y ap poze li yo. Epi la, n ap wè 18, li jwenn otorizasyon de vwayaj. Li voye bagay CBP an bò 6 è, bò 10 è di swa, li gentan jwenn otorizasyon de vwayaj. Sa se mwen ki voye l ba li, paske se mwen ki ta chèche l sou USCIS pou li. E si n ap byen gade, li pran yon jou pou tout bagay li konplè. Yon jou. Case lan close. Wi, se vre, ka sa pa pou tout moun. Men fò nou fè si ke nou mete egzakteman sa imigrasyon mande. Gen anpil nan nou k ap mete bagay ke yo pa mande, k ap konplike bagay la plis ke sa yo mande. Lè yo mande w officer bank statement, w al ouvri yon pakèt bank statement ba yo, l ap pran moun nan plis tan pou l kapab verifye enfòmasyon w, pandan ke si w te jis ba l yon montan de konbyen kòb ou te fè ane pase. So, men sa yo mande an, jis voye yo ale epi n ap wè afè nou ap mache byen vit.